vrèman ap chite. Faut pas se voiler la face, faut pas se mentir. W ap pale an bès. Sa w konn pale mo fransè la, gen Ayisyen gen dwa pa. Yeah, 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 an bès. Dezole, hein, defwa kreyòl mwen. Non, non, pa gen pwoblèm, non, pa gen pwoblèm. Non, n ap eseye pou Ayisyen. Sa vle di tout, on lè m ap konn pale kreyòl, on lè m ap konn. Pa gen pwoblèm. Sa vle di tout laprès te konn ap di Klass an bès lan, se te yon reyalite l te ye? Yeah, se te yon reyalite, il faut pas se mentir. Sa vle di ke rive nan, rive nan. Kòman ou ta pral defini an bès lan tou? Klass, nou te vin gen de bès. Klass mache yon jan, e mwen menm mwen twouve Klass gen youn nan pli bèl estrateji nan HMI la. Ok? Ok. E Klass gen yon estrateji de yo kenbe menm pwomotè nan chak ane. Ok. Ok? Sa vle di ke defwa ou panse se ou menm pou wè ke se nou menm mizisyen nou wè ke djaz la an bès. But nou menm nou pa, se nou menm ki wè ke djaz la an bès. Men piblik lan, li pa kwè ke djaz la an bès. Poukisa djaz la, poukisa ke yo pa kwè ke djaz la an bès? Se paske nou toujou ap vire, nou toujou ap vire. So, an fèt, mwen panse sa, e mwen wè l tou avèk zye m, yo te eseye pran menm estrateji avèk Tropicana e Septentrional nan fèt chanpèt. So, sa vle di ke djaz sa yo, yo toujou fè menm kote, menm dat yo, chak ane, se tankou yon sèk. Ça veut dire que peut-être, on va dire comme les lettres de l'alphabet, ça veut dire ils vont commencer à A et vrou, tout, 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 et ça s'arrête à Z, ok? Et après, ils recommencent encore l'année prochaine. So, Klass te pran menm estrateji, ok? And li vin rive ke nou menm nou te konn wè l, men nou te konn, defwa nou te konn jwe, men, e, of course, se pa tout tan. Men poukisa nou te konn ap fè batay a laprès tou, lè laprès konn ap di Klass an bès a lepòk sa? Nou menm n ap batay, nou vle di ke se te pa t vre. Man, I don't know. Mwen menm, m pa tèlman pale avèk laprès because lè m.